Avèk yon pòm, w ap ka fè mennaj ou retounen. Avèk yon pòm, pòm nou konn wè y ap manje a. Tande byen resèt la. Pran san nou, pa koupe videyo a bout pa bout. Avèk yon pòm, w ap ka rale yon moun retounen. Resèt sa a, menm ke w t ap viv nan yon koup, ou wè koup la ap mal mache, ou ka fè resèt sa a tou. Se pa pou si moun nan ale ou ka fè l, kit moun nan ap t ap ba w ratman, men kòman ou kapab fè moun sa a dous, men kòman ou ka rale moun sa a retounen avèk yon pòm. Kisa w ap bezwen? Ou pral nan yon mache, w ap achte yon pòm, si w vle ou ka achte, si pòm nan se pa 3 yo vann li pa 2, w ap achte l, epi lòt la, w ap pran youn pou fè resèt la, epi lòt la ou ka manje l. Si w vle ou ka fè moun nan manje l avè w tou. Sa pral depan. Ok, si moun nan konn vin lakay ou. Men kòman ou pral fè moun sa tounen avèk pòm nan. Men kòman ou pral fè moun sa dou avèk pòm nan. Ou pral nan mache. W ap achte yon pòm. W ap achte yon ti boutèy siwo myèl pi. W ap achte yon ti fèy loye. W ap achte yon ti poud kanèl. W ap achte yon ti kal fèy pachimen vyèj. W ap achte yon ti fil wouj. W ap achte yon balèn blan. W ap achte yon balèn wouj. W ap achte yon ti egwi yo konn koud rad la. Tande byen. Avan ou fè resèt sa a, pandan avan 3 jou, pirifye kò w pou resèt la ka mache. Pou pa di se bon l pa bon. Pou pa di se yon radòt mwen ba w. Kòman w pral pirifye kò w? W ap achte 7 sitwon. W ap achte yon ti sèl gwo grenn oubyen dlo lanmè. W ap benyen avè l nan 5 è di maten avan w pale avèk moun. Oubyen ou ka fè resèt, ou ka pirifye kò w avèk pipi. Ou konn pipi nan granm maten. Yon pipi 5 è di maten, 4 è di maten, ou ka mete pipi sa nan yon galon epi ou mete jiwòf ladan, ou fè l fè 3 jou, ou benyen pandan 3 jou avè l nan yon bokit ki plen dlo, ou lage 3 ti gout, epi ou pirifye kò w, epi al frape resèt sa avan w depanse lajan w kay ougan, avan w depanse lajan w kay manbo. Men kisa w pral fè. W ap chache yon kouto. Lè w fin pran kouto a, w ap koupe pòm nan kòmsi a demi nan tèt anlè. W ap retire kouvèti sa a, tèt pòm nan avèk yon kouto, kòmsi m ta di se yon kouvèt bokit. Epi w ap netwaye anndan pòm nan avèk yon kiyè. Kounye a w ap chache yon plim, w ap ekri non moun ou an sou yon ti fèy papye pachimen vyèj, epi w ap ekri non pa w sou li an kwa. Oke? W ap ekri non pa w sou li an kwa. Se kisa w pral fè? Kounye a la, w ap depoze li anndan pòm nan. Kounye a w ap mete l anndan pòm nan sou demand ou. Kounye a w ap mete yon ti poud kanèl sou yo anndan pòm nan sou demand ou. Sou demand ou, tande byen. Epi, w ap ekri yon ti lèt nan yon ti fèy pachimen vyèj. Ou ka di entèl, mwen konnen m gen tan, mwen konnen m gen tan ane avè w. Mwen konnen se ou menm mwen renmen. Mwen vle, menm jan de pijon ini yo, se konsa pou nou ini nou pou jiska lamò. Mwen vle se mwen pou wè. Mwen vle chak lè w ap manje, se avè m pou w ap panse. Mwen vle ke tout sa m di w fè, se sa pou w fè. Mwen vle tout desizyon w ap pran, fòk ou mande m konsèy. Mwen vle pou w ap panse avè m 24 sou 24. Mwen vle ke ou toujou la pou mwen. Mwen vle pou w ap domine, kèlkeswa lè w nan dòmi, pou w pa kab dòmi, pou w ap boulvèse pou se avè m w ap panse. Epi, w ap depoze l anndan pòm nan ankò. W ap mete yon ti poud kanèl sou li avèk demand ou. Menm jan w wè, sa w wè m sot di a la, w ap ekri l nan yon fèy papye. W ap poze videyo a lè w ap fè l pou w ka ekri l. W ap vide yon ti siwo myèl sou li. Menm jan siwo myèl sa dous la, menm jan m ap vide l sou non w lan, se konsa pou dous ansanm avè m, kòm siwo myèl sa a. Si toutfwa ou pa jwenn siwo myèl la, pran siwo kann. Oke, pran siwo kann. Oke, gen moun ki gen dwa jwenn siwo myèl, gen moun ki pa ka jwenn siwo kann. Sa vle di, si w nan malè, ou ka toujou itilize siwo myèl la, men si w jwenn siwo kann, li ta pi efikas toujou. Apre sa, w ap mete fèy lorye sou li. Lè w fin mete fèy lorye sou li, w ap mete rès engredyan yo anndan l. Si toutfwa ou ta jwenn yon ti poud ki rele sa m di se sa, si mwen pou wè, fò w vle, ou ka mete yo anndan l. Resèt sa pou moun k ap viv nan kay pou kont yo, ki nan chanm pou kont yo. Si w nan chanm ansanm avèk moun, pa fè l. Moun nan gen dwa tann ou pa la, l al manyen l, resèt la gate. Fòk kote w pral mete pòm sa a, pou moun pa manyen l, pou moun pa touche l, pou moun pa wè l. Apre sa, kisa w ap fè? W ap pran fil egwi a, fil wouj la, m di pou n achte a. W ap koud tèt pòm nan bouche, pòm nan kounye a ki gen engredyan ladan, men se yon bèl pòm, w ap koud li. Si toutfwa w pa ka koud li, w ap mare l ansanm avèk fil wouj la de la tèt o pye. Epi, w ap pran balèn wouj la, w ap mete pòm nan chita, w ap limen balèn nan sou de manno sou tèt pòm nan. Avan w limen balèn nan, pou mete l sou tèt pòm nan, w ap ekri non w 3 fwa sou balèn nan. W ap ekri non nèg la 3 fwa sou balèn nan. Beni balèn nan avèk lang ou avan ou limen l. Oke? Si toutfwa tou ka ba l 3 mak avèk dwèt ou. Oke? Sou pawòl ou. W ap ba l mak la. Chak mak ou ba li, sou pawòl ou. 3 mak sou pawòl ou. Ou konn tout sa w pou di. Se kòmsi w t ap koze ansanm avèk yon moun. Apre sa, w ap limen balèn nan sou tèt pòm nan nan chanm ou. Pandan a nan aswè, w ap fè resèt sa a. 9 è 15 oubyen 10 è 15, w ap pou fè resèt sa a. Men, avan pou fè resèt la, w ap pran yon gode dlo, ou pral devan pa pòt lakay ou a, w ap limen yon balèn, w ap kenbe balèn nan nan men w. Ou pa bezwen sot deyò, moun pa bezwen wè sa w ap fè, moun pa bezwen wè balèn limen nan men w. Ou ka ret anndan an. W ap pale pawòl ou, a pandan balèn nan nan men w, ou leve yo anlè, ou pale pawòl ou, oke, ou gen dwa mete fas ou, solèy leve, w ap di solèy leve, ou leve pou nou tout. Menm jan w leve chak maten w briye a, se konsa pou w fè mwen menm ak entèl briye nan zye tout moun pou nou kole sere, pou nou damou. Se konsa mwen vle ou fè mwen menm avèk entèl entèl. Ou pale avèk solèy leve. Oke? Ou vire fas ou solèy kouche. Ou di solèy kouche, mwen konnen w kouche pou nou tout. Menm jan chak lè w al kouche a, mwen vle chak swa se nan pye m pou mennaj mwen pase tan l, se nan pye m pou mari m pase tan l, se nan pye m pou madanm mwen pase tan l. Resèt la bèl timoun, resèt la bèl. Pase ougan avèk manbo w pral bay fè resèt la. Ou pral lakay li. Se menm sa l pral itilize. Ou ka fè l pou kont ou. Men make sure ke ou pirifye kò w dabò. Se pa pou moun k ap fè sèks menm jan avèk lapen. 24 sou 24 maten, midi e swa. Fòk ou poze sanw pou fè resèt la. W ap jwenn rezilta. Olye pou al chita kay yon ougan pou al depanse 5, 6 mil dola pou rale yon moun tounen. Moun nan gen dwa pa janm tounen. Fè sa pito. Epi, lè balèn nan fin boule nan demen maten, w ap kite pòm nan la. Epi ou rale yon lòt balèn nan aswè, ou limen bò tèt kabann ou, ou pale, ou jete dlo. Tout sa w pale yo se demann w ap fè sou non w avèk mesye a. Pandan 3 jou. M vle sou 7 jou pou moun sa pa tounen. Sou 7 jou. M vle moun sa pa tounen vè ou menm, pou se ou menm pou l ap chouchoute w. pou l ap fè chen nan pye w. Ayibobo. Fè resèt la jan m bay li a, li pa konplike. Avan w rele m pou w di w ap ban m tan pou m fè tèl resèt pou ou, fè resèt sa pito. Wa jwenn rezilta. Mwen vle w sipòte m tou. Men, ou menm, mwen sipoze sipòte w. Mwen sipoze ede w pou pa depanse lajan. Pase medikaman vann chè, galon lwil masketi vann chè, koton vann chè, sitou si nan pilon m ap fè yon lanp pou ou, oubyen yon resèt, fò m bay fouye pilon, fò m peye espedisyon, fò m fè sesi, fò m fè sela. Fè resèt la avan. Se te Maji Blan Gratis. Babay. A la pwochèn, n ap wè pou yon lòt videyo. Mèsi. Pataje, like, kòmante.